Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Yon sal VIP se yon espas nan yon èpòt kote lè ke w ap vwayaje, si w se yon moun ki gen aksè a sal VIP an nan diferant fason ke yo bay aksè yo, ou gen yon espas ki plis konfòtab pou ret tann vòl ou. Jodi an mwen Brasilia, kote m pral anbake nan yon vòl Copa Airlines pou Panama. Ann gade ansanm avèk mwen kòman sa ye nan sal VIP. E nou nan sal VIP ayewopò entènasyonal Brasilia, malgre m rive nan èpòt la prèske tout bagay fèmen pou kounya, men omwen sal VIP an toujou rete ouvè, yon espas ki trè konfòtab pou yon moun ret tann vòl ou, ke ou pa oblije rete tann vòl lan nan espas komen an kote tout moun ap ret tann nan, kote ou prèske pa gen aksè a anyen, anpil fwa, depandaman de èpòt lan, menm yon bon koneksyon entènèt ke ou pa genyen. E sal lan vrèman konfòtab, anpil espas pou ke yon moun ret tann vòl ou, espas pou yon moun, pou timoun jwe, e si tout fwa ke yo ta vle. E yon sal de je pou timoun. E espas pou moun travay, gen òdinatè disponib ke yo kapab travay, koneksyon entènèt, si tout fwa ou pa vini avèk òdinatè pa w. Rive nan yon bon lè ke sal la yon ti jan vid ke m kapab fè, epi espas bar lan, e yon moun ki vle bwè yon diven, yon byè, yon wiski, nenpòt sa w ta vle bwè avan ke w anbake an. Yon espas ki plis trankil pou w repoze w, malgre li pa fin konfòtab a 100% pou dòmi, men se espas ou kapab repoze, gon liminozite a pi ba pa rapò a lòt espas nan sal lan. E akoz de pandemi an, sal VIP yo genyen mwens manje ke sa yo te konn genyen avan. Men kanmenm, se yon èpòt ki kote tout bagay fèmen, e pa menm gon restoran ki ouvè, li se yon bon opsyon pou w kapab depane w pou jou an avan ke ou anbake. E mwen gen pou m fè yon live espesyal sou sal VIP pou nou pale de diferan tip de sal VIP ki genyen yo, diferan aksè ki genyen lè yon moun ap vwayaje, kòman w kapab aksede a yon sal VIP.